shia, yekele bobo, yeke, yekele bobo. Oh, manmi, sa dam sa gen la? Dam sa fòl, manmi. Ou menm ton soumoun, ton soumoun, ou wè, ou nik wè dam nan, ou di e fòl li fòl. Sa k ou di se pa yon bon pawòl li vin di? Tande dam nan, fòk in tande l tou. Anbyen oke manmi, anbyen oke manmi, m ap tande l. Yekele bobo bobo. Madam, se pa fou mwen fou non, men se Bondye ki voye m, ki voye m ba w yon nouvèl. Oh, Bondye w di m wi, anben chita, chita, chita non madam, chita non, chita, chita. Madam, Bondye voye m di w, Bondye voye m di w, ti gason w tande k rele Tòg la, men yo rele l Tòg la, se paske pou jan l pale, men li rele Pierre Pluvilhomme. Bondye voye m di m konsa, se avè l pou pitit ou an marye, se avè l Bondye vle pitit ou an marye, se avè l Bondye bezwen pou pitit ou an renmen. Amèn, amèn. Yo di, Bondye di sa nan Sòm 160, vèsè 1 e 2. Pa anpeche timoun yo renmen, pa anpeche timoun yo renmen, paske se renmen an ki pral fè peyi an vin pi di, se renmen an ki pral fè yo fè pil pitit. Bondye di sa, pa anpeche timoun yo renmen. Madanm, se tòg la Bondye renmen pou pitit ou an. Ou tande, ou tande, ou tande, ou tande sa Bondye voye di, se tòg la l renmen pou ou. Tout lè m ap di sa w pa kwè m, ou pa kwè m, e tòg la Bondye renmen pou ou. E vre, se Bondye k voye l, ou kwè e pa yon move pwofesi l ap bay? Non madanm, se pa move pwofesi mwen vin bay. Se yè swa nan yon sonj, Bondye vin revele m pou renmen avèk tòg la. Menm tòg la m pa rekonèt. Bondye nik montre m tòg la nan sonj lan. Tòg la, se yon ti gason ki toujou avèk yon ti mayo blan lè l pral lekòl la. Tòg la se yon ti patnè ki pale varye. Se li menm Bondye renmen pou ou. Bondye dekri tòg la pou mwen nan rèv la. O Jezi, ou kwè w ta fè m sa vre, Jezi? Ou kwè e tòg la w ta chwazi pou mwen vre? Hum. Ke volonte w fèt, Senyè. Yo fout di w e tòg la Bondye renmen pou ou ap fè grimas. M pa di Bondye pa t ap renmen lòt ti gason an. Ti gason an pa gen lajan, e sa k fè Bondye tòg la l renmen wi. Anbyen madanm, mwen pap rete, se mesaj sa Bondye te voye m ba ou, mwen pap rete, yekere bobobobobobo chia, se mesaj sa Bondye te ban m ba ou madanm, mwen pap rete non, mwen pap rete m ale, ke lapè Bondye rete rete avèk nou. Amèn, mwen resevwa sa madanm, ke Bondye beni w tou. Mwen menm mwen pa fin resevwa l nèt non, mwen pa fin resevwa l nèt paske mwen pa renmen tòg la. Anbyen jèn fi, kit ou vle kit ou pa vle, se li menm Bondye chwazi pou ou, reziye w avèk ti tòg ou, reziye w, se li menm Bondye chwazi pou ou, yekere, yekere, yekere bobo, se li menm Bondye chwazi pou ou, reziye w. Kit ou renmen l kit ou pa renmen l, depi e chwa Bondye, reziye w avèk tòg la, e tòg la Bondye renmen. Amèn, amèn. Ke Bondye beni nou. M ale. Oh, dirèk la, kiyès ki ba w wè videyo sa? Genlè moun sa pa sanble avè m. Kòmsi m wè, genlè e gran frè m nan. M pa kwè e mwen menm. Oh, mwen menm ki ta pral nan restoran. Oh, e ba w ap fè je chèch menn. Kòm m gentan revoke w nan travay mwen an tou. M gentan revoke w, m wè w ap fè je chèch. M gentan revoke w nan travay mwen an, mwen menm. Kounya se wòl ou, ou gen chans m pa al nan lapolis avè w wi. Silvouplè, silvouplè patwon, pa mete m deyò non. Pa mete m deyò nan travay la non. Pa retire m nan travay la non, silvouplè. Silvouplè patwon. Patwon, e sèl li menm pou m gen pou m manje patwon. Si m kite travay sa, m ap tou mouri patwon. Oh, ou te konnen si w kite l ou t ap tou mouri, e pa vre monchè. Si w te konnen w t ap tou mouri, lanmò pa t twò fasil konsa monchè. Ou konnen w ap mouri, ou fè espre w al tiye tèt ou ankò. Ou fè espre, lè m di w fè espre w al tiye tèt ou, sa vle di ou fè espre w al nan restoran a timoun nan. Ou konnen depi m te konn sa, m t ap mete w deyò. Ou pa t bezwen al mete tèt ou nan lanmò a menn. Ou pa t bezwen al tiye tèt ou la menn. Silvouplè, silvouplè. Epitou pwofesè Siyon kòmanse mete w deyò nan lakou a mwen. Mete w deyò, anvan m rele sekirite yo la. Mete w deyò pou m ban mwen. Anben oke patwon. Patwon, Ban m non, patwon. Anben oke, patwon, kòm ou ban m malonèt, patwon, anben m ale. Shit, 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 yo. Misye fè m nève, man, misye fè m nève. Misye pa ka di m gon lekòl, m ap edike timoun, m ap enstwi timoun, epi tou ap renmen avèk timoun. Nèg sa yo e vagabon yo ye, yo pa dwe janm lekòl. E tou lè misye te parèt la, li pa t janm ban m sa non, li te ban m yon konpòteman moun serye. Oh, misye pa ka fè m sa, monchè, e piti an pa ka bay manti sou li. Ah ah! Sa mesye sa genyen l ap pale pou kò l konsa? Li gen yon pwoblèm. Ban m avanse sou li pou m mande sa l gen. Bonswa mesye, ou oke? M wè depi anlè w ap pa, pandan m ap vini an, m wè w ap pale pou kò w. Ou gen yon pwoblèm? Ah, mwen sitèlman gen pwoblèm, mwen plis pase matematik. M sitèlman gen pwoblèm tifi. Oh, ki pwoblèm ou genyen konsa? Ki pwoblèm ou genyen? Pwoblèm familyal oubyen? Bon, ou menm, FBI ou ye? FBI ou ye w ap vin kesyone m nan, w ap vin mennen ankèt la. FBI ou ye? Non, mwen pa FBI non, men ou konnen se Ayisyen Ayisyen, tout pwoblèm Ayisyen se pou yon lòt Ayisyen parèy li. Pwoblèm mwen se paske mwen gen yon lekòl e pa mwen te gen. Mwen gen yon lekòl, mwen te gen yon vagabon m te mete ladan l. Lè m di w vagabon an, m pa t ko konn si misye se te konsa l ye non. Aprè yon ti tan, lè m gade, m wè m tande misye ap pran timoun nan sal la, ap koze avèk timoun yo. Kounye a la, mwen m mete timoun, m mete vagabon an deyò. Paske timoun ki di m sa, l p ap janm ban m manti, timoun ki di li wè l nan direk, li wè l nan restoran ap bo avèk timoun nan. Kounye a m mete vagabon an deyò e kounye a la m bezwen lòt moun pou mete nan travay la, m pa ka kite klas la vid konsa. A, ti pwoblèm sa w te genyen an, pa se yon gwo pwoblèm wi. Epitou, mwen gen yon pastè, pastè a fò wi. Li fò nan ansenye. Li se yon gwo ansenyan, pastè sa m ap di w lan. Oh, e vre, pastè a fò anbyen. Fè m jwenn kontak pastè a non pou moun pale avè l. Ok, m ap ba w kontak li. Se 44 94 71 59. Ok, anben ok ma fille. M ap rele pastè a. Mèsi wi. Ou te paske ou te vin pale avè m. Yo, sa k pase menm, sa k pase menm baz? Ya m pa janm wè w depi lè w fin ban m ranpli misyon an. Yo, Rasta Fire bomboclaat baz. E kwè men, avan yè baz, m rankontre avèk mennaj ti dam nan men. Ti dam m te di w al fè kòmsi w ap pwofetize a men. E lè m rankontre a mennaj li an, misye pa de zen l fè avè m non papa. Misye menm arive ban m kalòt wi menn. M nève la wi menn. Yo, ban m kalme, ban m kalme, m anvan nan desann kite priye ann pran kantik menn. Sa k pase menn? Misyon an byen fèt menn. Misyon akonpli? Ah monchè, an se avè m, e pa mwen ki te bay fè l? Èske m pa t gentan di w m ap byen fè l pou ou? Misyon akonpli monchè, lè m rive manman kwè, menm tifi a di l ap ret tann Bondye. Ah monchè m pral e fò w kòmanse al lakay yo fò w bay tifi a pawòl tou wi frè pou w ka jwe nan may li plis. Ah monchè w konnen Rasta Fire pap fè erè sa menn. Depi m kwaze a manzè m ap mete tòk sou li papa. E m gentan al prezante kot manman l, manman l di l dakò. Ye, ye frè. Anben oke paske non ti jèn m ta prale la wi. Anben pa gen cho non frè m. Tout bagay sou kontwòl, fè sa m di w fè a pa la fanm nan menn. Anbyen Rasta Fire, bat zèl ou non menn, jwe pye w menn, ale nan sevèy de nwi an menn. N a wè yon lòt fwa, yon pwochèn fwa menn. Waw, mwen gen pwoblèm wi la. Bon, kiyès k al di dirèk la ke mwen t ale nan restoran avèk ti dam nan? M pa konn ki tripotay ki pou di sa non. Waw, e sèl travay la m te genyen pou tout vi m. Men, dirèk la revoke m ladan l. Kounya sa m pral fè la? Sa m pral fè? E ti dam nan di l renmen avèk mwen pou pwen. E kòm ti dam nan ap toujou renmen avè m tou, sa k fè m pa gen plis regrè.